FOSUD se yon òganizasyon kretyèn a bi non likratif ki fonde nan lane 2012 k ap evolye nan komin Leyogàn nan fòme ak akonpanye peyizan nan domèn agrikòl, komès ak ledikasyon. Jounen dimanch 11 me 2025 la, nan lokal li Mason Ti Rivyè Leyogàn, nan yon seremoni kolasyon diplòm, kote aprè plis pase 2 lane fòmasyon, yon kowòt peyizan rive gradye nan agrikilti, komès, elvaj, pou n site sa yo sèlman. Nan okazyon sa a, kowòdonatè jeneral IFOSUD la, agwonòm Josué César, te pale konsa. Nan yon konjonkti ki ase difisil, rive pou kapab mete souri nan vizaj yon peyizan pandan ke w ap fè pwomosyon pou konesans, e mwen santi mwen rejwi, mwen rejwi e m santi ke mwen anvi viv plis toujou e m gentan wè Ayiti pou demen an li posib. Bon, youn nan bagay ke nou vize anndan IFOSUD, se pèmèt ke chak moun k ap fè yon aktivite, li fè l avèk konpetans. Paske literati a la ap di nou, pa egzanp, Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. Pandan ke moun k ap fè l yo, yo pa konn li, yo pa gen konesans. Donk nou menm, sa te revòlte nou pou n di ke moun k ap fè agrikilti a, li pa kapab pa gen konesans. Donk nou te rejwenn yo pou n ka ba yo konesans. E konesans se li menm k ap pote chanjman ke nou bezwen an. Paske si mentnan peyizan an li gen jaden l ki pa pèfòman, fò l kapab idantifye kòz pwoblèm nan e pote solisyon. E menm bagay tou pou komès e pou elvaj. Donk, sa ki dèyè tèt nou, se pèmèt ke chak peyizan genyen sifizaman de kapasite pou yo kapab rezoud pwoblèm k ap fè fas e donk rezoud pwoblèm sekirite alimantè e nan peyi nou. Sou bò pa l, administratris IFOSUD la, madam Imelda César, pa t kache satisfaksyon li de kalite travay ekip li a reyalize nan komin Leyogàn. IFOSUD genyen yon objektif. Li genyen yon misyon. IFOSUD se yon asosyasyon kretyèn san bi likratif k ap travay nan ranfòsman kapasite espirityèl ak teknik pou amelyore kondisyon lavi ak sekirite alimantè yon fason ki dirab. IFOSUD travay nan legliz. IFOSUD travay nan agrikilti. IFOSUD travay nan komès. IFOSUD travay nan lekòl. IFOSUD travay nan alfabetizasyon. Men nan tout sa IFOSUD ap fè yo, li gen yon motè. Motè li se evanjelizasyon. Li gen pou objektif transfòme lavi moun nan kominote yo pou wayòm Bondye a. Li chita sou twa wòch dife. Men twa wòch dife yo. Premyeman, Jezikri, kote n ap fè evanjelizasyon. Dezyèm wòch la se teknik, kote n ap bay asistans teknik atravè fòmasyon, teyori ak pratik. IFOSUD chita sou lòt wòch sa ki se jesyon resous finansyè, kote l ap aprann jere lajan. IFOSUD kwè nan aprann yon moun peche pwason olye li bay moun nan yon pwason chak jou. Ak IFOSUD! Ak IFOSUD! Ak IFOSUD! Mèsi. Yon lòt kote, Bien-Aimé Jean Wol se youn nan benefisyè pwogram sa a e ki te gradye pami tout peyizan yo, te eksprime kontantman l nan mikwo nou. Aprè anpil sakrifis yo konsanti daprè li, li pwofite voye yon mesaj bay tout moun ki poko benefisye nan pwogram IFOSUD la. 3 a 4 mwa IFOSUD nan pandan 2 zan nou te gentan fè anpil eksplwa. Paske nou kòmanse fè jaden, nou kòmanse fè jaden bagay nou pa t panse ki te ka fèt nan zòn bò lakay nou. Nou plante pwavon, nou reyisi l. Nou plante berejèn an kantite, nou reyisi l. kòm agwonòm t ap di talè a, nou plante papay, nou reyisi l, e nou reyisi l an kantite, kote anpil moun ap felisite, kote yo pa t panse ki ta ka fè manje, agwonòm depi lè l te vini, li te di nenpòt tè pa ka fè manje, avèk aterisaj InfoSud nan kominote a, tè sa yo pral fè manje. E nou wè prèv, nou fè manje an kantite. Priye Bondye e fè demann pou wè si InfoSud ta rive nan zòn lakay ou si sa ta ko rive. E nan zòn kote l rive yo, moun ki te neglije pou patisipe, nou t ap mande yo fè yon demann si pa ta gen yon lòt chans ankò. Nan sa m di w la, pou l. Fò n di w tou se prèske tout kouch ki te defile pou patisipe nan seremoni sa a, kote toudswit aprè, tout patisipan te benefisye yon pla tou cho. Claudy Laguerre pou Levanjil Promo.